Jodi a, anbasad amerikèn pran yon gwo kou nan peyi Dayiti. Kou sa ka resi touye tout koukou. Sa tout moun t ap tann nan, jodi a li fèt. Gwoup gang Viv Ansanm ki genyen Babekyou kòm prezidan, resi atake yon avyon k ap soti Lèzetazini pou t al ateri nan èpòt Tousen Louvèti nan Pòtoprens. Ebyen avyon sa resi pran kèk kout bal, lè l wè li pa ka sove tèt li, li rive ateri nan èpòt Santiago de los Caballeros nan Repiblik Dominikèn. Mezanmi koze yo anpil. Pòtoprens tèt chaje jodi a paske gwoup gang Viv Ansanm nan te anonse jodi lendi a okenn moun pa pran lari. Si w pran lari sa ki rive w se pa w. Sa anpil moun te toujou ap mande pou gwoup gang yo fè se vire zam nan sou moun ki te ba yo zam nan pou yo kapab wè kisa yo ka fè. Paske ti pèp ayisyen an di li bouke li pa kapab ankò. Ebyen jodi a gwoup gang sa resi fè yon gwo kout filè li rive atake enterè ameriken nan peyi Dayiti. Eske nou panse sa pral pote yon gwo enpak pou peyi Dayiti oubyen y ap tou fèmen èpòt Tousen Louvèti? Di m kisa nou panse, eske nou panse gwoup gang yo gen rezon pou yo atake yon avyon ki pote anviwon 150 oubyen 200 moun? Eske gwoup gang sa yo pa mete lavi moun sa yo an danje? Pa bliye, dimanch si Dye ve k ap 24 novanm 2024 la, Real Madrid pral jwe avèk ekip Leganés la. 2 ekip sa yo pral twoke kòn yo ansanm, Real Madrid, Leganés. Match sa k ap jwe a inè 30 nan maten. Mwen swete tout fanatik Real Madrid mobilize pou nou kapab genyen match sa. Di m kisa w panse, èske w panse defèt Real Madrid ap avantaj Leganés oubyen l ap afekte Real Madrid? Èske defèt Leganés ap avantaj Real Madrid oubyen l ap afekte Leganés? Di m konbyen w ta renmen match sa fini dimanch k ap 24 novanm 2024 la. Di m kisa w panse nan espas kòmantè a.